M vle nou konnen ke m pa janm dòmi. Mwen manje pou m pa mouri, men anndan kè m ap dechire. Mwen kite Ayiti paske bandi peyi m te egzajere. Si m te rete, yo te ka kidnape m, vyole m, tiye m. Mwen te oblije kouri al Sendomeng. Men nou rive nan yon moman la, Leta peyi an leve nan kò nou, yo pa vle nou rete. Yo pouse do nou pa menm tankou yon ti chyen. Paske menm bèt gen valè pase nou la. Nou pa gen aksè a lopital ankò. Si m ta leve m malad la, pitit mwen malad, nou ap mouri paske nou pa gen aksè a bagay sa yo. Mesaj sa se pou tout moun ki konsène yo. Mwen oblije vin pale avè nou paske mwen pa gen leta nan peyi m ankò, se nou ki chèf, se nou ki wa, se nou ki kòmande. Mwen vle adrese ansanm avèk Izo, Babekyou, Krisla, 400 Mawozo avèk lòt yo pou m mande nou gras. Nou sòti menm kote, nou se frè, nou se sè. Manman m se sòyèt menm jan ansanm avèk manman w. Nou nan menm panye. Se nou tout ki pa jwenn ankadreman ki fè jounen jodi an nou konsa. Men tanpri, retire sou pèn nou yo. Fè nou gras, ba nou yon ti libète, ba nou ti aksè pou nou antre nan peyi nou. Paske si nou pa antre nan peyi nou, Dominiken ap rive yon tan, se rache y ap kòmanse pa rache nou. M pa ka pran imilyasyon ankò. M pa ka wè sè m k ap kriye ankò. M pa ka wè frè m y ap trennen tankou chyen ankò. Se youn nan rezon mwen vle antre Ayiti. Menm si demen si Dye ve m mouri. Fè nou gras. Se sa m vin mande pou nou, pou nou tout. Wi, nou fache. Wi, nou annafè avèk moun, men se pa nou menm. Monchè, nou ap pran yon tretman Sendomeng la ki pa bon ditou. M panse ke nou menm tou, kote nou ye Ayiti an, nou wè sa.